N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Pierre Espérance ansanm ak Fednel Chéry. Fednel Chéry bay on konferans pou laprès. Nan konferans sa, li mete Pierre Espérance, RNDDH, an defi pou demanti l. Li di Ti Pyè nan kidnaping. Piblik yon demach ke m ka enskri nan yon sòt yon ankèt preliminè. Se pa objektif pou nou reponn Pierre Espérance, lwen de la, paske misye fè yon fuit an avan, misye fè yon sòti krab. Se kisa l ye? Nou menm jodi a la, nou di klèman pou tout moun ke Pierre Espérance nan kidnaping. Nou reprann ankò. Demach ke nou fè a, nou jwenn men misye, tras misye nan aktivite de kidnaping. E kisa l ye? Misye gen yon ansanm de rankont ke l ap fè atravè tout Pòtoprens, nan zòn Channmas, nan biwo l, nan zòn Ri Kapwa, rankont ki fèt e Kara 2 a yon ansanm de malfra, kote ke yo gen plan pou yo kidnape moun, don mwen menm avèk 10 lòt moun. Donk konferans sa se jisteman pou n sove lavi moun sa yo tou, paske gen anpil ladan yo nou konnen yo, gen ladan yo tou nou deja enfòme yo de aksyon kriminèl mesye sa yo. Pandan 2 mas pou rive 13 mas, yo fè plizyè reyinyon nan zòn sa yo mwen di w la, e dimanch ki te 13 mas, pandan m nan lokal sa a, gen yon kout fil ki fèt, e m gen tout nimewo yo la a, yo gentan enfòme ke mwen nan lokal la, men ki machin mwen ye, men ki lè m rive. E Esperance an pèsòn pase devan nan yon Prado blan. M gen plak la la, se yon nouvo plak. Esperance itilize 2 plak machin. Oubyen 2 machin pou l ale nan rankont sa yo. L ale 2 fwa. Tout rès yo l fè yo nan biwo l e l gen yon telefòn espesyal pou l pale a mesye sa yo. Lè yo enfòme ke m la, yo pase yon mesaj e yo rive nan lokal la kote Pierre Espérance syeje a. Li itilize yon Prado ki imatrikile AA 17411. Li itilize yon Corolla vèt ki nouvo plak se 03 891. Donk, lè l ale nan reyinyon nan machin taksi a, yon ti vwati, li fè plis tan. Lè l al nan Prado a, li pa rete twòp. Nèg yo rele, yo di ke mwen nan lokal la. E yo fè, kòman yo ap planifye l? Yo fè yon planifikasyon sou 90 jou, men kantite moun ke yo leve. Ok? Yo genyen yon ekip ki genyen omwen 7 moun ladan l. E chèf ekip la rele Lafaille Jean Duckens. Pwobableman, misye se yon evade prizon. Telefòn ke yo itilize pou misye, pou l pale avèk ekip li a, se 38 52 39 27. Gen dezyèm sitwayen ki vini nan dosye a. Se David Dorméus, ke tout moun konnen sou non David Dormé. Telefòn yo itilize pou yo pale antre yo, pafwa telefòn Dormé konn nan men Lafaille, telefòn Lafaille konn nan men Dormé. Li itilize yon telefòn ki se 47 08 05 46. Lafaille abite zòn Matisan, Dormé nan Siko, Michel Gabard se yon lòt ankò ki abite zòn Solino. Yo genyen yon militan avè yo ki rele Ti Moto pa pwoche. Non misye nòmalman se Valery Stanley. Misye ret nan zòn Ri dè Mirak. Y achte yon moto ba li. Lafaille resevwa kòb sa de Pierre Espérance lendi dènye, y achte yon moto pou 900 konbyen dola ameriken. bay misye, ke m gen foto moto a, gen tout enfòmasyon sou li. Donk, konplo sa a, se pou kisa? Se pou yo kapab simen panik anndan peyi sa a. Gen de moun lè w kidnape l, lè w anlve l, lè w asasine li, sa kreye latwoublay pou yo nwi gouvèneman. E sa k fè ke w ap wè, li enfòme ke m gentan depoze yon plent nan pakè. Wè, men plent lan. Avèk tout non moun mwen site la. Li enfòme kabinè avoka m gentan depoze yon plent. E plent sa a nou depoze l le 24 mars 2022. Epi l kouri pran devan pou l di ke gen yon gwoup nèg krache dife, ke PM Ariel mete m nan tèt li a lòt moun ankò, ke m ap dirije yon gwoup bandi nan sans sa a. Donk, a ce niveau, nou menm nou pa kapab aksepte yon nèg k ap fè peyi a mal konsa, yon nèg k ap planifye tout bagay kont peyi an, kont moun anndan peyi sa a, e li gen yon kapasite pou l fè rapò, annik dòmi demen l fè yon rapò, al gade pou wè. Gen de zòn nan peyi sa a, ou p ap janm wè Pierre Espérance mete moun sa yo nan rapò. M pa konnen pou ki rezon, men se yon konsta. Donk, nou fè sa jisteman pou nou anonse tout moun ke nou enfòme de sitiyasyon an. E m te gen yon konvèsasyon a youn nan nèg ki nan ekip la, l te rele m nan telefòn. Poukisa? Paske nèg yo mande 200 000 dola pou yo fè rap la. Pou yo anlve prè de 10 moun. Men y ap fè l pa 3. Lot de 3. J'ai l'impression que diskisyon an fèt otou de lajan an, epi gen nèg k ap fè defeksyon. Mwen pale avèk youn nan nèg yo ki nan ekip la. Men depi 5 jou li gen pou l te rele m. Sa se enfòmatè m. Se enfòmasyon ke m genyen. Men yo te gen yon pwoblèm de nimewo telefòn ke m itilize plis la. Mèkredi swa, li rele m nan telefòn. E anpil moun gen voice yo. N ap wè yon kote se mwen k ap pale a misye. Lè l rele m, mwen di l, mwen an sitiyasyon difisil kounye a la pou m ta pale avè w. M ap kondwi. Efektivman, lè m antre, tann mwen antre pou m pale a misye, m kopye misye. E mwen kopye l. Nan konvèsasyon m gen ak misye, misye di m ke li gen enfòmasyon de sous sur, se n ap tande l, ke genyen yon atanta k pral fèt sou mwen. Men kòm li menm, li pa vle nanm li kondane, li oblije rele m pou l enfòme m. Men poukisa? Se paske kòb yo te mande a, yo pa jwenn kòb la, kounye a yo pè pou bagay la pa pran lari, epi yo youn ap akize lòt. E sa k fè ke m pibliye tout voice yo. Epi m di misye konsa, misye di m, m ap vin ba w tout laverite, paske m gen tout enfòmasyon sou dosye a. M ba misye rande, m di misye ok m ap rele w nan demen. Men m pa t ap janm rele misye ankò, paske m konnen misye nan kou a. Enfòmasyon m te bezwen nan men l lan, mwen jwenn li. E dezyèmman, plent mwen depoze depi 24 mas, sa k rete pou fèt la, se komisè gouvènman an ki pou konvoke nèg yo e mande pou ke dosye a ale nan kabinè denstriksyon. Donk, mwen fè ti ramache sa pou nou e m ap di nou ankò ke tout sa nou di w la, li gen pou l soti nan yon rapò ke yon òganizasyon dwa imen ki travay avèk mwen sou ankèt sa a, ki rele RMODL. M pa gen definisyon sig la, fè m pa li, men li rele RMODL. Se yon òganizasyon dwa imen k ap fè, k ap soti rapò l detaye anvan semèn pwochèn nan fini sou sa ke mwen revele nou maten an, paske m pa t ka pa fè sa, paske fòk mwen te rann sa piblik pou m ka sove lavi yon pakèt moun ke mesye sa a pran plezi mete non yo nan tout dosye, ke l ap fè tèt li pase kòm moun k ap fè dwa imen, men se afè pèsonèl li l ap regle. Kisa? M gen 15 bagay pou m fè nou konnen sou mesye k rele Pierre Espérance la. Men m ap ba nou de twa jodi a. Premyèman, c'est un homme sans titre ni sa nou kalite. Dwe konnen de Pierre Espérance. San fanmi. Pa gon, tout demach m ap fè, m ap retrase Pierre Espérance pou m jwenn kote l te lekòl, ki moun ki te kondisip li. Jis, sèlman m konnen l sot Lagonav, gen yon arimaj ki te fèt pa Anti-Gang. Sa se yon ofisye siperyè de lame Dayiti. Gon arimaj ki te fèt nan yon zòn kote ke nèg yo te gen yon vòl ki fèt, nan arimaj la yo di m ke yo te tou pran l, rive nan Anti-Gang yo wonfle l ak kout baton. Sa se yon ofisye, sa se siperyè k fè m sa, fè m pa de sa, ke m pa ka site non. E aprè, lè yo fin wonfle misye ak lòt kout pye, ou konnen Anti-Gang an pa t jwe a bagay sa yo, se te lame Dayiti. Epi, men kote ke. À bon entendeur, salut. Ainsi va notre République. Fednel di pi gwo egzèsis difisil li fè nan vi l pou l drese Pierre Espérance, fè yon pòtrè wobo sou Pierre Espérance, se sou ki kote l te lekòl la. A, e pi gwo egzèsis difisil. Li pa jwenn tras akademik Pierre Espérance. A, li pa t lekòl? L al Gran Gwav, kòm li konnen Gran Gwav limitwòf a Lagonav, l ale Kabarè, l al Tigwav, l al sou Waf, pou l jwenn yon kòlèg Pierre Espérance. Li mande kiyès moun, depi yon moun la te fè segond, reto, twazyèm a Pierre Espérance, leve men nou. Siman yo mouri. Siman yo, moun yo ka mouri. Kòlèg yo ka mouri. Donk, Pierre Espérance pa gen pakou akademik. Bagay terib sa. E dwa imen an, yo anseye l nan fakilte. Yon bagay terib. Depi timoun nan nan dezyèm ane, se yon kou li ye wi nan fakilte dwa. Dwa imen an. Kouman l fè responsab dwa imen? Fednel sezi. Menm moun fou sezi. Ou konn wè Titi t ap tande nou la, l tonbe, menm li sezi tou. Pa Esperance, kou akademik Pierre Espérance. Endetektab! À vous, mes frères. E li ta. Pierre Espérance, mikwo nou ouvri pou ou wi, si w gen yon reyaksyon frè. Ok? Kòm m wè bay konferans lan bay pral gen 4, 5 jou, nou menm nou te ret ap tann nan Karayib pou nou te tann repons pa w la, pou nou te kole yo. E sa fè w wè nou pa t pale de jout. Nou genyen, n ap tann repons Lucmane nan. Kou nou jwenn repons Lucmane nan, nou kole yo. Men nou wè nou prèske prè tounen pwa tann nan ret tann ou menm. Menm yon nòt ou pa sòti nan non rnddh, ne serait-ce que pou pwoteje enstitisyon an. Mwen wè w pa fè sa. Antouka, si w gen lide fè sa, ou ka vini nan jounal la oubyen ou ka rele nou, nou konn vwa w. Mesye, n ap vanse.